Imajine w ki tonbe sou yon lougawou konsa nan lakou lakay ou e ou gen ti bebe kisa ou tap fè? M gen enpresyon menm si w gen Jezi anndan w, ou ta tonbe sou yon moun konsa fè simagri nan lakou w, wap flanke l de sabo. Ou wè li? Li pral antre pran ti bebe an, li pral kanpe nan bò pòt la la, bò fenèt la m pa konnen, epi l disparèt. Ya, li disparèt. Nou wè kòman lèzòm mechan. Talè nou pral wè l retounen ansanm avèk timoun nan, l ap fè tout simagri li, nou wè li kite bale li nan lakou a. Mezanmi, humm! Mete Jezi nan lavi nou, nou menm ki gen timoun, lapriyè, chak lè nou pral dòmi, priye sou timoun yo, poze men nou sou timoun yo, aplike le sang de Jésus. Imajine w fin pase mizè, w fin fè yon timoun, depans ki gen nan timoun, ou renmen pitit ou, epi pou wè yon lougawou konsa antre vin pran l. Wè li? Kounye a li parèt, li parèt avèk timoun nan. Wè li? Pa do, l ap vin avèk timoun nan, l konn pou ki rezon l parèt pa do. Wè sa l ap fè avèk timoun nan? Sa vle di li andòmi manman tout moun ki nan kay la epi l pran timoun nan soti deyò. Imajine w pitit ou dòmi byen pwòp, demen maten w leve, pitit ou malad. Se konsa lougawou yo fè. Wè li? L ap fè kont simagri l. Mezanmi, imajine w, yon papa konsa ta tonbe sou yon lougawou konsa, l ap fann li a manchèt, l ap rache l a manchèt. Mwen m pa kache nou di nou, lougawou sa t ap jwenn avè m. Gade, se a dan m t ap dechire lougawou sa. Mezanmi, lè moun yo konsa, yo pran afè yo, yo pran kontra yo, m pa konnen, nenpòt sa yo pran an. E kòmsi pa pran l sou kont moun, pa pran l sou moun, pran l pou nou regle afè nou, pran l sou pitit nou, pran l sou tèt nou. Lè nou bezwen kòmsi, lè nou bezwen peye kontra nou, m pa konnen kòman yo di li an, n a fè afè nou, e pa sou kont pitit moun pou nou pran l, hein? Èske w pa merite mouri, yon lougawou konsa? Mesye, e Gon kote m wè e gen moun kap kòmante yo di alo e se manman nèg la wi. Ou pa janm konnen paske genyen ki lougawou tou ok, genyen ki pa vle wè pitit yo, yo gen dwa gen pwoblèm avèk yon fi, yo gen dwa pa renmen fi a. Ou wè kounya la lap mennen pitit la retounen, li fin fè sa lap fè a, epi lap mennen pitit la tounen, li pral disparèt. Gade, li pral disparèt. Vap, li disparèt lap antre al mete pitit la ankò. Mezanmi mond lan fini. Dat nap di mond lan fini bon fwa sa se pi mal mwen m wè fwa sa pa gen mond ankò. Talè nou pral wèl retounen epi pou li ret kòmsi pou lal lakay li. La li gentan pran pran nanm timoun nan li gentan pran tout sal tap pran. Video sa fèt 4 4 mwa sa 4 novanm 2021 nou wè dat la make se yon kamera siveyans ki genyen nan lakou a ki fè moun yo kapab gen video sa ok kounya la l fin fè men kounya l parèt wè li lap parèt pa do lap danse nou pa konn ki dans lap danse la pandan lap danse dans sa gade M pa t ap pran avèk katouch, m pa t ap pran a kòmsi on sèl kout wòch non, m pran w m fè w pase mizè. E sa k fè mwen menm lè w wè yo pran yo fè y ap pase mizè, yo di yo kenbe on lougawou ap bat yo, kè m pa fè m mal. Lè w wè y ap mouri kè m pa fè m mal. Nou wè? Èske nou wè sa l ap fè? L ap taye banda l nan lakou moun yo pandan l sot pran nanm timoun nan. Kounye a l al depoze l. Demen maten w tande timoun nan mouri. L gon fyèv, li gon grip, sa w tande a l pa leve. Wè li? Gade, timoun sa pa timoun mwen menm m santi sa m ta fè madanm sa a. Sa m ta fè l gade. Anfen. Wè li, li pral disparèt. Li disparèt. Mezanmi, lapriyè sou timoun nou, mande Bondye gras, aplike le sang de Jésus nan lakou nou. E menm si yo ta bwè san timoun nan pou yo jete l, yo pap kapab ale ansanm avèk li. M espere timoun sa pa gen.